ke si yon migran resevwa òd depòtasyon epi li pa kite peyi an, li gen pou l peye 998 dola pou chak jou ilegal li fè sou teritwa ameriken an. M kite sa wi. Daprè yon dokiman ajans Reuters, enben, di li jwenn, dayè ekip an plas la di si migran ki konsène a peye amann sa, oubyen pa peye amann sa, byen si sa y ap fè li, y ap sezi tout byen li genyen Etazini. Donk gen yon gwo responsab nan administrasyon Trump lan, li di medya a, yo prevwa aplike penalite sa sou menm moun ki te gen òd depòtasyon depi peryòd ki monte jiska 5 lane epi ki te rete nan peyi a. Rete. Ban m wè. Kounye a, konbyen total la t ap vin ye la? Si w gen 5 lane, depi w te gen yon òd depòtasyon, Si w ta fè, pa egzanp, anpil lajan wi papa, 998 dola pa jou nan yon mwa, lè w miltipliye l pa 30, konbyen l t ap bay la? Li t ap bay 29 mil, tande peyi a wi, li t ap bay 29 940 dola pou yon mwa. Si w miltipliye sa pa 12 mwa, bon m wè konbyen l ap bay la. Ban m wè, ban m wè byen. 998 miltipliye pa 30 jou, li bay 29 940. Si w miltipliye l pa 360, 365, konbyen jou t gen nan yon ane? 365 jou. Si w miltipliye l pa 365 jou, Rete. Ou kwè m pa fè fla, li bay 10 milyon, 10 milyon 928 mil 100 dola. Bon, menm Trump pa fè lajan sa a nan ane non. Enben genlè mwen t fè erè. Enben bon, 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 non, bon m fè, bon m fè pito sa, bon m fè yon sèl, non, li pa bay tout sa. 998 miltipliye, bon m tou miltipliye l pa 365 pou m wè. A wi, li pa t ap bay tout sa. Li bay 364 270. Kidonk, lajan prèske kòb prezidan an fè pa ane. Rete. Wi. E si w miltipliye l pa 365 jou nan ane a, l ap ba w 364 270 dola. Alòske prezidan m kwè l nan li touche nan 400 mil dola pa ane, m kwè sa. M pa konn si l vin pi chè kounye a, e sa m kwè l te Sa di se prèske kòb prezidan an pa ane. Kounye a, si n ta miltipliye tout sa pa 5. L ap ba nou l pa 5 an. An m wè. Ou kwè l ap bay li? Ah, m kite twòp kalkil nan sèvèl tèt mwen, m kite sa. E Joe Felix, m p ap ka kontwole kòb sa, m kite sa wi, m kite sa. Donk, finalman, bon, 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 kisa pwojè a ye menm, Donald Trump? Pale klè ak, Tonton Trump, bon, pale klè avè nou, sa pwojè a ye la? Rete. Bon, enben, tande non. Wi, administrasyon Trump lan, li di si yon migran resevwa lòd depòtasyon epi l rete nan peyi an, l ap gen pou l peye 998 dola chak jou ilegal li fè sou teritwa ameriken an. Donk, daprè yon dokiman ajans Reuters di li jwenn, donk ekip an plas la di, si migran an konsène a li pa peye amand sa, y ap sezi tout byen li genyen Etazini. Ki byen li genyen? Degaje nou. Yon gwo responsab nan administrasyon Trump lan, li di medya yo prevwa aplike penalite sa sou menm moun ki te la depi 5 lane konsa, ki te gen yon òd depòtasyon men ki pa t chwazi ale, ki te rete sou teritwa ilegal. Donk gouvènman federal la, li pran kesyon amann sa nan yon lwa 1996 ki te aplike pou premyè fwa an 2018, pandan premye manda prezidan Donald Trump lan. Pa gen pwoblèm. USA Today pa pale de sa. Donk, epi, bon, m wè, anpil bagay ap pase nan peyi an la. M wè, Luckson te lage yon lòt bagay la, ki di administrasyon Trump la, li kanpe pa pawòl yo te bay moun ki te pase sou fwontyè yo atravè CBP One nan. Eben, depi lontan, li te gentan anonse l ki te fèmen sa. Eben, n a degaje nou, n a degaje nou, n a degaje nou. Sof ke m wè bagay yon ti kras melanje. Epi, ban m wè, te gen yon jij federal ki se Indira Talwani. Donk, li tande agiman tou lè 2 pati yo konsènan desizyon DHS te pran pou kanpe pwogram Biden nan, men pa gen desizyon ki pran sou li. Enben, n ap tann, n ap tann, n ap tann, paske sa k ap pase nan peyi an la, pou jan Ayiti ye la, enben, m panse ke gen anpil sektè, gen Ayisyen, gen òganizasyon dwa moun ki ap leve kanpe, gen kèk parlemantè tou ki ap leve kanpe pou mande pou desizyon sa pou l pa pase, zafè pou retire TPS ke yo te bay avèk Ayisyen yo, gen anpil òganizasyon dwa moun ki leve kanpe kont pwojè sa a. Donk, èske finalman y ap tande? Nou pa konnen. Men fò n di w ke sa k ap pase la, bagay yo pa piti. Yo pa piti. Jeff Pierre, yo pa voye lèt la non, m pa jwenn li non. Men yo voye lèt bay anpil moun, sitou moun ki vin nan pwogram Biden yo, yo tout jwenn lèt sa a. Men se yon lèt pou nou pran ak pensèt. Sepandan, gen yon presizyon Bon 18 te fè yè ki itil. Misye di ke, pa bliye ke isi, tout bagay yo pran l trè o serye. Donk, si w te resevwa lèt lan, reponn yo kanmenm. Menm si se yon pa, menm si se bonjou w di, men reponn. Yo gen dwa pa satisfè de sa w reponn nan, men fò w reponn paske yo te voye l ba ou. Donk, sa li enpòtan. Oke? Men fò m di n ke jodi, e tankou nou wè Ayisyen trake nan tout sans. Pou m fini, pa egzanp.